Pawòl la di, timoun jodi, granmoun demen. Pawòl. Sa ki byen, sa ki mal, e sila. E m espere ke nou pral gen yon trè bèl emisyon maten an. Bonjou sè Kerline. Bonjou enspektè Jackson, bonjou frè Benito, bonjou tout zanmi ki deja branche Ti Koze ak Lafanmi. Nou kontan pou nou avèk ou e travay de fòmasyon sa, nou swete ke li pase dirèkteman nan konsyans yo pou kapab sakaje l e pou reyaksyon yo kapab tonbe se nan konpòteman moun yo ki chanje, n ap jwenn rezilta travay sa ke n ap fè a e se sa nou toujou swete, nou jwenn rezilta e se toujou avèk kè kontan nou la e pou nou pase yon bon moman ansanm. Vrèman, mwen kontan, se byen e se a apresye. Nou di bonjou ankò a sè Kerline, bonjou a tout moun ki yo menm kanpe ak nou nan okazyon sa a, jounen jodi a, pou ke nou avanse d'un commun accord fas a bèl sijè ke nou genyen. Nou t ap pale de pardon dans la dernière fois, ke nou ap kontinye jounen jodi a, men sou yon fasèt byen merite, nèspa, enspektè, pou nou kapab derape la san kanpe, paske li deja 6 è 20 minit. Wi, frè Benito, nou vle di ke nou te wè pale de kesyon de padon nan relasyon de koup la. E nou te di se yon bagay ki nesesè. Nesesè lè w pa pou padone patenè w, pou padone mari w, pou padone madanm ou, pou youn padone lòt. Li sanse konsolide entimite konjigal la. E pa bliye padon an se lòske w pa kenbe moun nan rigè, li fè yon fot, eksetera, ou padone li, ou akòde li padon ou lòske moun nan fè yon bagay ki pa bon. Nou sa nou te, se konsa nou te wè li. E nou te di se anfèt yon nesesite pou padone. Lè sa, ou menm ou soulaje tèt ou. Lè w kenbe moun nan nan kè, li fè w soufri, nou wè li fè w malad, gen yon pakèt pwoblèm li bay. Donk si mari avèk madanm ap viv nan kay, et comme nous l'avons dit, je me rappelle que sè Kerline l'avait bien expliqué la dernière fois, e nou youn deranje lòt. Nou tou de, nou ka ofansè, nou ka ofanse. Nou kapab viktim konsa tou nou kapab ofansè. Donk sela ve di ke fòk ou prè pou padone patenè w e fòk ou prè tou pou mande l padon pou youn kapab fè sa de manyè resipwòk. Donk nou di konsa tou, tout moun kapab fè fot, tout moun kapab konn gen pwoblèm, konn gen afwontman, konn gen konfli, konn gen yon ansanm de bagay san w pa vle. Pa rapò a edikasyon ki konn gen dwa fè ke ou nan sitiyasyon kote ke ou deranje lòt la. Men nou te di tou, e fò nou evite sa yo rele entèpretasyon abiziv di padon, asavwa, gen anpil moun panse èske ou sipoze padone tout moun san kondisyon? Konprann? Èske padone tout moun tout lè? Wi, tout lè e san kondisyon. E yo konn di si w pa padone, se paske w pa renmen, e paske w pa renmen moun nan. Sa k fè konn gen defwa nou wè moun yo konn rive nan lojik kote ke yo toujou la, yo di y ap padone, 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 padone avi. E gen konn fè sanblan yo padone, kote ke yo aksepte kòmsi y ap soufri, y ap kontinye soufri, y ap kontinye viktim, paske yo panse ke si yo pa padone, bon, edikasyon kretyèn, anpil moun fè yo konprann ke fò yo ta toujou nan sitiyasyon pou yo padone, paske yo panse ke y ap koupab, y ap parèt koupab, y ap parèt move moun si yo pa padone. Si yo pa bliye, pandan ke nou di bagay sa yo, men bliye a se bagay ki tèlman depann de moun nan, piske se yon bagay ki pirman fizyolojik oubyen biyolojik. Donk, yo di, se kòmsi yo vin fè moun ki viktim nan, li vin parèt pou koupab, paske se kòmsi li oblije nan sitiyasyon pou li padone. Pou nou te eseye wè kondisyon kote ke moun yo kapab vrèman padone, kèlke kondisyon ke Labib bay. Èske li pa fè depi nan, depi moun ki fè bagay ki pa bon an, mwen sonje se ke depi moun ki fè bagay ki pa bon an dakò, li aksepte. Frè Benito, m pa konn si w sonje. Wi, m raple. Moun ki fè bagay ki pa bon, depi l dakò, l aksepte sa l fè a pa bon. Wi, depi l rekonèt sa l fè a pa bon, ou ka padone l. Li rekonèt li, epi pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E dezyèmman, di si moun nan pa fin tèlman, li gen dwa fin fè yon bagay ki pa bon, li pa konnen. Mari w fè yon bagay ki pa bon, li pa rann li kont de li pa bon. Madanm nan pa rann li kont ke sa l te di a te fwansel. epi tou ou atire atansyon yo sou sa, e tou bon, etsetera, li fè mea culpa, epi tout bagay fini. Men sa k pi grav la, se lè lòske moun nan fin santi li pa bon, li pa vle rekonèt sa l fè k pa bon. E gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa a. Li pa vle rekonèt sa l fè k pa bon, li ap plede ensiste, l ap plede residive, l ap plede rekòmanse. Epi men, e se sa, e nan sa nou ye la, anpil koup ki nan sitiyasyon kote ke y ap soufri, soufri anba yon nèg, y ap soufri anba yon fanm ki chak jou ap fè yo menm bagay, ap kraze yo. Yo sanse oblije rete paske yo panse ke yo pa gen dwa. Labib mande yo, selon jan yo konprann li, pou yo padone. Efektivman, frè Benito, si w te avanse pasaj sa nan Matye chapitre 18, je crois. Chapitre 19. Chapitre 19, kote ke Jezi te di, il faut pardonner un nombre de fois ki anpil, ki ta sanble bay 490 fwa, bay 70 fwa 7 fwa. Wi, wi. Moun ki panse sa yo, moun ki kwè l konsa yo, e otan de fwa ke moun nan fè yon bagay ki pa bon, ou ta dwe la pou w ap padone l, e moun nan p ap ka rive vrèman nan yon jounen pou l ta fè yon bagay ki pa bon 490 fwa. Se kòmsi enplisitman sa ta vle di ou fòk ou toujou padone. Bon, nou panse dans la vie du chrétien le pardon est nécessaire. Èske m mèt di obligatwa? M pa konnen si l lou, si l fò, si l twò wo. Men, sa vin fè tou moun yo vin. Alò, sou sa nou te rive dènyèman, e nou pral mande oditè yo pou yo pale a, frè Benito, sè Kèlin, nou te vin sou kesyon de èske lojikman moun nan ta dwe nan sitiyasyon pou li kite moun l ap viv avè l la, pou l divòse. E yo panse ke si moun nan divòse, se kòmsi li pa padone. Ya, donk n ap mande jis ki kote padon an ka rive. Èske yon moun dwe vrèman toujou padone kèlkeswa gravite fot la ke patnè w fè w, kèlkeswa sa madanm ou fè w, kèlkeswa sa mari w fè w, èske w oblije toujou padone? Donk, èske w dwe toujou padone jisteman pou w ka evite divòs a tou pri? Paske gen moun ki panse ke divòs la pa ta dwe ladan l, remaryaj pa ta dwe ladan l. E Matye 18 la mande nou pou nou padone nou menm, 21, 22. Ya, ya, ya. E genyen de pasaj de la Bib ke moun yo panse ke kote ke Bondye rayi divòs. E se vre la, il est dit en Malachie que Dieu hait le divorce. Wi. Men Bondye, la Bib pa di Dieu hait le divorce non, li di Dieu hait le divorce. Divorce. Se ke hait le divorce, se le nom, men e sa pa vle di ke moun nan pa ka divòse. Bon, gen anpil moun ki panse ke moun pa ta dwe divòse. E gen moun ki panse ke kèlke, e sa k fè gen anpil koup, gen anpil moun k ap soufri la, nan maryaj. Gen moun k ap fè de priyè kriminèl douvan nou dakò pou n di sa, ke moun nan dwe mouri pou l rale yon souf. Wi, paske Labib, selon moun sa yo, Labib di ke une femme mariée est liée par la loi à son mari tant qu'il est vivant. Donk yo panse ke depi mari a vivan, li pa, depi moun nan pa mouri, yo lye avè l. Donk, lè yo vin nan sitiyasyon, lè yo vin nan sitiyasyon kote ke yo pa ka viv avè l, kounye a la, yo oblije ap priye Bondye pou l ta mouri. Men, èske priyè sa a, se yon priyè ki ta dwe efektif, piske priye pou l mouri a, se yon priyè kriminèl li ye? Donk, èske w ka dakò pou w ap mande lanmò pou yon moun? Oh, priyè kriminèl, frè Benito, yon gwo mo, yon mo lou di la. Wi, bon, se yon priyè kriminèl. Bon, priye pou touye. Bon, se priye pou touye, se yon priyè kriminèl. Li pa ta ka gen lòt tèm. Non, bon, nou dakò ak sa. Donk, Labib di, li kontinye nan, m kwè nan Women chapitre 7, li kontinye li di nan vèsè 3, Si donc du vivant de son mari, elle devient la femme d'un autre homme, elle devient adultère. Se kòmsi pou li menm, depi li ta remarye, malgre ke li nan yon sitiyasyon kote ke l ap soufri avèk yon moun ki pa konprann li, k ap maltrete l, e kòmsi l panse ke 1 li pa ta dwe divòse, oubyen si li ta li ta separe, eksetera, li pa ta sipoze remarye. Donk, se gen anpil moun ki wè l konsa. Donk, èske kesyon n ap poze tèt nou la, frè, alò, m pa konnen, bon, m tande. tande nou avan nou poze ke entèwogasyon epi tou pou oditè yo menm yo pale. Bon, e w ap pale, èske moun nan kapab divòse ou pa? Wi, wi, pozisyon nou, èske moun nan oblije toujou rete anba yon lòt ki toujou ap fè l soufri, pandan ke lòt la, li fò l toujou padone l, jisteman pou l ka pa rive nan sitiyasyon. Pou l ka separe. Bon, mwen menm, selon mwen, di yon seri de ve ke nou fè nan maryaj la, e Bib la klè sou sa, li di ke lòm, li dwe cheri madanm li, pa sa? Wi. Li dwe pwouve l lanmou, li dwe l tout yon seri de satisfaksyon nesesè. Mari aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église. Comme Christ a aimé l'Église. Bon, si m wè Kris renmen legliz la, li pa renmen legliz la avèk yon kout baton, li renmen l par amour, li aksepte mouri pou li, pou l ban nou lavi, nou menm pou n kontinye fonksyone. Nou menm, devwa premye ke nou genyen anvè medam yo, se ta renmen yo, se ta onore yo, cheri yo tou, pou yo ke yo valorize nan zye nou, menm jan Kris dakò l valorize n. Si nou fè yon ve de fidelite pou n renmen, alò ke lè nou rantre nan vi a de a, nou pa dakò pou n renmen ankò, kounye a la nou chanje renmen an an kout baton, nou chanje renmen an an move pwopo, nou chanje renmen an an kout asyèt, an kout kiyè bwa, an kout chèz. Se konsa n chanje renmen an, otomatikman. E bagay sa a, nou pa vle, nou pa deside youn padone lòt pou nou kanpe l. Non, fò n kanpe l. Si n pa ka kanpe l pou nou viv nan lanmou, pou nou viv yon vi senbyoz kote m ap souri, w ap souri, paske vi a de, li, m konnen ka gen ti kontrent, men li pa oblije gen kout chèz ladan l. Li pa oblije gen kout epe, li pa oblije gen kout kouto, kout boutèy, ti boutèy rale. Donk, m ap tou touye w, m fin ak sa. Nou pa t gen ve sa a pou n renmen an. E renmen an, se pa nan kout boutèy li ye. Kris a aimé legliz la, se pa nan kout boutèy m wè Kris renmen legliz la. Dayè li bay. Wi, men èske sa vle di, èske sa vle di moun yo, moun nan tou lè l nan sitiyasyon sa tou, li oblije retire kò l? Non men se yon enfidelite, se yon enfidelite ki poze la wi nan lanmou an rapidman. Paske ou pa fidèl avè l nan sa ou te di kòm angajman. Ou dakò avè m? Bon, pasaj ou te li nan Matye chapit 19 la, kote li di konsa, moun nan kapab, wi, divòse e remarye, sof pou ka enfidelite. Men enfidelite sa an grann pati, se enfidelite seksyèl li ye, an grann pati. An grann pati, enfidelite seksyèl, men rès yo, rès etap yo, yo pa gen, yo pa enfidelite. Lè l ap bat mwen, l pa enfidelite, lè l ap maltrete m. Bon, on nèg leve l maltrete on fi, avèk bretèl li ka touye l. Menm jan on fanm ka leve tou, li bouyi on dlo pou l vide sou on nèg. Ki tip de fidelite? Sa pa yon enfidelite? Ou te pwomèt mwen pou bouyi dlo vide sou mwen pandan m ap marye legliz la. Wi, men li te konnen tou, nan edikasyon kretyèn li gen, se sèl lanmò k pou separe yo. Sa vle di, gen yon ansanm de bagay menm si yo rive, li pa ta sipoze, fò l ta dwe degaje l pou l toujou padone, padone, menm si y ap plede retounen ankò. Si w di se sèl lanmò k pou separe yo enspektè, men aksyon moun nan poze la, se yon aksyon de mò l ye. On kout kouto ka elimine lavi m jiskaske m ale nèt. On kout boutèy ka elimine lavi m, m ale nèt. Yon dlo cho ka bouyi, yo vide l nan zòrèy mwen oubyen nan sou mwen pandan m ap dòmi, m ale nèt. Èske n ka aksepte sa? Mwen pa okenn kote labib ekri tou pou m on pwazon, pou m pran pwazon an m bwè l non, m pa wè sa non ekri. Wi, paske gon seri de moun k ap mennen yon seri de vi kòmsi se yon vi, se yon vi, yon vi Se yon pwazon l vini otomatikman. Se yon pwazon l vini. Alò pou m pran yon pwazon pou m ap vale l. Jiskilè m ap pral reziste la? Gen de koup, gen de koup k ap viv. Pafwa youn konn voye lòt al anba tè avan lè, mèt la. Wi, wi, wi. E voye lòt al anba tè a. Èske n te marye pou n voye yon lòt ale? Èske n te marye pou n touye yon lòt? Èske n te marye pou n mal viv avèk yon lòt? Non, marye, se marier. Sa se yon gwo vèb li ye wi. Lè yon moun al gade pa definisyon sa se marier vle di. Se kite tout lòt bagay epi nou fè yon sèl. Bon, si yo di n fè yon sèl, si w pike m, se tèt ou w pike, alòske se pa sa w wè kounye a. Si w ban m pwazon, se tèt ou bay pwazon paske nou se yon sèl chè. Wi, men Labib di que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a joint, donk separasyon an yo menm yo panse ke se pou fin marye yo. Ki moun ki separe la, enspektè? Se yonn nan nou ki pran aksyon dwòl, nou separe tèt nou. Se yonn nan nou k ap pran aksyon dwòl. Oubyen yon tyès pèsòn antre nan mitan nou, swa l pran madanm lan, swa l pran mari a. Moun ki antre nan mitan nou an, otomatikman, li gen kont a rann ak Bondye, wi. Car Dieu a dit que nul ne sépare ce que Dieu a joint. Enben, si l antre li menm, li vin separe nou. Li gen kont pou al rann. De tout fason, bon, m gen kèk oditè ki gentan ekri m la, ki fè m konnen ke depi w nan sitiyasyon divòs, ou nan sitiyasyon kite vi ke w te aple pou w te mennen pou lavi a, ou pa moun k ap mache selon jan Bondye mande pou w mache, bon, genlè gen anpil pozisyon konsa, bon. Men, si se pou sa, m pral yon lòt kote. Mari te ansent. Pa aksyon di Sentespri, nèspa? Ou sonje Jozèf ale pou l repidye Mari paske l pa t konnen l te antre nan relasyon a Mari, epi l gade l wè Mari ansent. Se anj lan ki vin di l non, ou pa bezwen repidye l. Sa vle di, si anj lan ka di l pa bezwen repidye l, sèke l te gen dwa repidye l tou si anj lan pa t parèt, paske aksyon an pa t yon aksyon dwòl, yon bòn aksyon, se yon aksyon movèz li ye. Enben, otomatikman, Jozèf ta pral repidye Mari paske Mari ansent, se paske aksyon ke Mari poze a, li menm li fè l Or de Joseph, Joseph pa t konnen e l pa t antre an relasyon avè l. Bon, sè Kèline pa di anyen men oditè yo la, y ap tann nou wi la. Wi. Bon, alò. Sè Kèline, ki mo w ap ajoute la? Bon, mwen menm m t ap tande nou. Dèfwa, m renmen pale, men dèfwa m renmen tande tou. M renmen tande anpil. Ok, donk e pa tout lè m renmen. Epi sijè sa patikilyèman, se yon sijè m toujou pa renmen abòde. Kesyon divòs, paske mwen menm, m se yon moun ki anpil fwa m trè radikal. Ou konprann? E mwen menm, swivan sa mwen wè, sa m viv e sa zanmi m ki mouri, m gen zanmi ki mouri nan kondisyon sa. Mwen menm, pozisyon pa m, m p ap janm di yon moun rete mouri. M pa konnen. Ke yon moun dakò avè m, ke w pa dakò. E, dayè, tout moun te marye pou yo viv. Yon viv ke yo pa t konnen lakay yo, avèk fanmi yo. Sa vle di, yon vi yo te imajine ki t ap byen, yo te reve gen yon fwaye kote y ap byen viv, yo gen yon mari konpreyansif, yo gen yon madanm konpreyansiv, y ap gen timoun, y ap byen elve. Men lè yo rantre nan maryaj la, se totalman le contraire y al viv. Ok, yo te toujou swete, depi lè yo te jèn, t ap imajine yo gen yon mari ki afektye, ki ap konprann yo, k ap pwoteje yo, e vwala yo vin gen yon mari kote ke yo an danje. Yo vin gen yon madanm kote ke yo an danje. Ok, tout sa yo vin jwenn nan, se le contraire de tout sa ke yo t ap imajine. Ok, de tout sa ke yo te swete. E dèfwa moun nan fin marye, li di pito l te rete kay manman l, kay papa, kay paran l. Èske w konprann? E gen anpil ka kote ke moun yo mouri. Mwen menm mwen gen zanmi m ki mouri, bon zanmi m ki te sè m ki mouri nan kondisyon sa a. Paske pawòl la, Labib lan, pawòl lan ki di ou pa dwe kite, etsetera, sa nou t ap debat la. Men mwen menm, nan reyalite a, mwen menm m ap di yon moun, si ou fè dè zefò, paske anpil fwa moun yo nan koup yo pa fè efò pou yo kenbe maryaj yo. Tou lè de pa gon efò pèsonèl ki fèt pou bagay, e sa k fè m toujou di fò n sekwe konsyans yo, paske fò moun nan rekonèt l ap fè lòt la soufri, li gen konsyans ke l ap fè lòt la soufri, l ap maltrete lòt lan, pou l ka ranje sa, paske Bondye bay tout fakilte mantal pou kapab rezoud on seri de pwoblèm. Donk mentnan, si moun nan pa gen volonte pou l rezoud pwoblèm sa ki fè madanm nan malerez, mari an malere, mentnan, n ap wè ke tout pwoblèm fwaye sa yo kondwi a lamò. Wi, paske gen de moun ki mennen yon vi enfènal nan relasyon konjigal yo. Enfènal nan soufrans. Menm si li pa jwenn vyolans fizik, li jwenn vyolans psikolojik ki touye l pi rèd. Paske vyolans psikolojik la, li ba yo lanmò, on lanmò lant. Kote ke se a peti fe moun nan ap mouri. E lanmò sa li pi di ke lanmò sibit, jan yo toujou di l, ke moman, ke lanmò inatandi. Paske moun nan ap viv, men a lenteryè de li menm, li mouri deja. Wi, men sè Kerline, gen anpil moun. Enspektè, M pa bay, pou m bay referans a tèks kote mwen di ke Joseph ta pral repidye Mari nan Matye chapitre 18, Matye chapitre premye vèsè 18 a 24 la. Donk, lè yon moun ap gade tèks la an swa, e si w li Matye 19 vèsè 9 la tou, li pa gen okenn kote li ekri ke w pa ka divòse tou. Wi. Matye 19 la di vèsè 9, Mais je vous dis, et je vous, alors, mais je vous le dis, celui qui renvoie sa femme, sauf pour cause d'infidélité, virgule. M ap retire sauf pour cause d'infidélité a, m ap pral montre yon bagay. Mais je vous le dis, celui qui renvoie sa femme et qui en épouse une autre commet un adultère, sauf pour cause d'infidélité. Mete, sa li otonòm, ou ka mete l devan, ou ka mete l dèyè, kèlkeswa kote ou mete l la. Gade mwen. E aprè? Èske ou wè sans li? Mais je, ouais, mais je vous le dis, celui qui renvoie sa femme, virgule, sauf pour cause d'infidélité, virgule, et qui en épouse une autre, commet un adultère. Sa se kòm, konsa tèks la ekri. Men lè m li l nan lòt fason, m di, mais je vous le dis, celui qui renvoie sa femme, virgule, w ap tande m? Et qui en épouse une autre commet un adultère, virgule, sauf pour infidélité. Bon. Ou wè, ou wè kòman tèks la, sa vle di, vice versa, li rete menm jan. Wi, ou eksplike klèman la, frè Benito. M pa di ou vle ensinye non, ou eksplike menm sa pasaj la di la e ke se yon moun pa oblije rete sou tèt yon bon moun ap maltrete w tout lajounen san l pa li di sof. San l pa vle. Li se sipoze, se kite, se abandone epi remarye. Donk, Bondye pa gen pwoblèm ak sa. E sa w di la? Li di sof. Otomatikman li di sof, règ gramatikal la klè. M p ap vin nan Radyo Karayib, bon, oke, m p ap vin nan Radyo Karayib si yo pa envite m vini. Sof si yo pa envite m. Men depi yo envite m, sa m ap fè? Frè Benito. Wi. Sa vle di, jan w konprann pasaj la, yon moun pa oblije rete anba yon moun k ap fè sa. Jan m konprann pasaj la, jan nou tout konprann pasaj la, si n ap li fransè, si nou di nou pale de lang, enben, mieux vaut, pito nou li lang de lang. Sa vle di, ou kapab divòse e remarye kòrèkteman, ou pa oblije rete anba yon moun k ap tiye w. Mwen menm, sa m ap li la, sa m li a, e pa mwen ki li l, se pa mwen ki ekri l, li ekri noir sur blanc. Mais je vous le dis, sa se Jezi k ap pale, celui qui renvoie sa femme, virgule, ponktiyasyon yo enpòtan anpil, sauf pour cause d'infidélité, virgule, et qui en épouse une autre commet un adultère. Frè Benito. Wi. Et celui qui épouse une femme divorcée commet un adultère. E la l di lwen, li di moun yo repouse ale a ki te komèt adiltè a, nenpòt moun ki marye avèk li tou, l ap komèt adiltè. Sa e pa mwen. Se Labib ki klè nwa su blan. Nou pral gen de pastè tou ki pou konkli ak nou la a jodi a, pou pote verite a, paske nou pa kab gon levanjil k ap preche, nou di l jodi a, kite l nan tenèb. Se pou limyè a fè Wi. Fò limyè a fè sifas. Fò limyè la fèt, paske twòp moun viktim. Fò limyè a fè sifas. Paske si n ap preche levanjil, nou di levanjil la se limyè, fodre di l se limyè a la. Men piga nou antre nan bagay ki twòp pou nou non jodi a la. Pa gen anyen ki twòp pou mwen, Labib pale nwa su blan. Se pou nèg yo degaje yo, gwo teyolojyen yo, nèg ki di yo konn Labib la, yo di yo mete bagay la la a pou m konnen sa l ye. Bon, Pa gen anyen k ap kache. Se menm jan yo di, apportez les dîmes et les offrandes à la maison du Seigneur. Epi yo kanpe la. Men yo di pou ki y a toujours de la nourriture à ma maison. Poukisa rèspè a pa janm fèt tou? Fòk limyè sa yo fèt. Fò levanjil la pase. Preche nou lòt jan mesye. Si gen moun, si nou, pito se 10 moun ki chita nan ban legliz la men ki dakò fè levanjil olye pou kantite moun epi k ap pèdi. M pa ladan. Wi, gen anpil moun k ap soufri pa rapò a. Bon, ann Ke l vle fè sou sijè sa a maten an. Pastè David, bonjou, kòman nou ye? Bonjou, n ap koute, n ap koute. Wi. Donk, nou, ou t ap tande sijè ansanm ak nou, sètènman ou gen entèvansyon pa w ke ou ta anvi fè, e nou prè pou kite entèvansyon pa w la, li pase nan moman an. Bon, mwen kontan deske posiblite a prezante pou m kapab pale avèk nou maten e mwen aplodi emisyon sa a ki ap pote limyè. E nou konnen ke Labib di pèp la ap peri fot de konesans. Se mank de konesans ki fè ke moun ap soufri. Sijè sa a, Jezi adrese l nan Matye chapit 19, men vèsè ki enteresan ke moun dwe konprann se vèsè 8 jiska vèsè 11, paske mesye ki adrese sijè a, ki poze kesyon yo a Jezi, nou dwe konprann ke mesye sa yo se mesye ki te konvèti. Se nèg yo ki sou enstriksyon ke Jezi ap bay. E sijè a ke mesye yo prezante a, se pa yon sijè ke yo vini avè l, se yon sijè ki te la deja depi Moyiz, moun te konn divòse, remarye. Se yon bagay ki te la deja. Donk, mesye yo bezwen limyè sou li, e Jezi pote limyè. Li di yo nan vèsè 8 kòmanse, il leur répondit, Jésus leur répondit, C'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi. E mesye sa yo te ripidye fanm yo, yo ripidye fanm yo, y al remarye, e yo santi ke yo alèz. Donk, Jezi montre disip yo, se paske fanm yo t ap soufri, kè lòm te twò di. Donk, kè lòm te di nan tan Jezi a, kè lòm te di nan tan Moyiz la, kè lòm di pi rèd. E objektif Bondye se pa pou ni fi ni gason soufri nan maryaj, se pou yo kapab viv byen tankou mwen menm. Mwen pa gen 32 zan maryaj la, 10 jen k ap vini an, men 32 zan maryaj la, pou maryaj la kapab kenbe, mwen fè efò, madanm mwen fè efò. Se de moun k ap fè efò pou youn kontinye renmen lòt, pou youn kontinye respekte lòt e pou youn kontinye rete fidèl a lòt. N ap rekòmanse nou nan vèsè 9 la, Jezi di yo, Mais je vous dis que celui qui répudie sa femme, sauf pour infidélité, et qui en épouse une autre commet un adultère. Donk, konnen ke tout vèb gen eksepsyon. Moun gen dwa divòse pou sa ou vle, pou sa ou vle. Men Jezi di divòse remarye a se yon sèl ka ki ka fè l, se ka denfidelite. E se mo enfidelite a ki ba pwoblèm nan ki fè ke gen tout pale anpil sa. Enfidelite, li vle di ou pa rete fidèl. Li pa vle di ke w al fè sèks avèk yon lòt moun sèlman. Li vle di ke w pa rete fidèl a angajman ke w te pran. Maryaj la se yon angajman ke l ye. Donk, depi w pa rete fidèl a angajman, moun nan gen de chwa. Li gen chwa pou li kapab rete, pou li mouri nan sitiyasyon an, oubyen pou li kapab avanse avèk lavi li. Donk la a, Bondye fè ouvèti atravè repons ke Jezi bay la, pou li bay opòtinite pou moun ki kwè nan li an, k ap sèvi l la, pou l viv. E l ap viv selon lapawòl. Donk, lòske yon moun, ou vle moun mouri, donk ou gen dwa chwazi pou mouri, ou gen dwa chwazi pou lòt moun mouri, men Jezi ki se mèt lavi, ki bay lavi, li chwazi pou l di moun ou dwe viv. Donk, kounye a, gen yon repons ki dwe bay a nou menm. Vèsè 11 lan di, Ses disciples lui dirent, Si telle est la condition de l'homme à l'égard de la femme, il n'est pas avantageux de se marier. La, nou dwe konprann ke se te nan yon peryòd kote ke se lèzòm ki t ap triyonfe. Nou dwe konprann ke se te nan yon peryòd yo te prèske konsidere fanm nan kòm yon bagay. Donk, lòm nan te gen dwa pou l te marye avèk yon fanm, li kite l epi l al repran. Fanm nan te toujou ap soufri, men lòm nan li menm li pa t ap soufri, paske lòm nan t ap fè sa l vle. Donk, Jezi vin rive la pou l montre ke maryaj la, li pa t gen okenn kesyon de soufrans ladan l. E sa k fè l ale dès le commencement, li di, Au commencement, il n'en était pas ainsi. Paske moun yo t ap suiv sa ke Bondye vle. Volonte Bondye pou maryaj, se pou moun kapab fè sa li vle. Volonte Bondye pou lòm, an reyalite, se pou lòm kapab pa peche. Men èske lòm pa peche? A wi, lòm peche. Bondye padone nou epi Bondye kontinye avèk nou. Dayè, nou ne de yon nati pecherès. Yes, sa vin prezante, lèzòm vin konprann ke gon peche, lè w al nan Matye 28, li pale de peche enpadonab. Lèzòm vin konprann ke divòse, remarye, se yon peche enpadonab ke li ye, etandike ce n'est pas vrai. Si yon moun pa prè pou l ka egal divòse, remarye a ap peche enpadonab, then, kounye a ou dwe panse a tèt ou pou wè èske ou menm ou pral fè efò pou rete marye, ou pral fè efò pou fidèl, ou pral fè efò pou respekte, paske efò la se yon efò mityèl ke l dwe ye. Yon moun te mèt fè tout efò ke w te vle, si lòt la vle al fè enfidelite l, si lòt la vle pran gwo dega, si lòt la vle kale w, li vle pa respekte w, li ka fè sa l vle. Donk kounye a ou menm se pou konnen kisa Bondye vle pou ou. Èske Bondye vle pou ou pou ou fè lanmò w oubyen lavi w? Lanmò w oubyen lavi w. Donk se yon chwa pou moun nan fè. Nou li vèsè 10 ankò ki di, Ses disciples lui dirent, si telle est la condition de l'homme, ou wè se lòm nan l ap pale, paske se lòm nan ki te konn Wi, ki te prime alépòk. À l'égard de la femme, wi, il n'est pas avantageux de se marier. Sa k rive anpil moun nan tan ke n ap viv la, yo pran Labib la nan tan ke n ap viv la sèlman. Yo pa janm foure l nan tan ke li te ekri a. Yo pa janm foure l nan kondisyon ki te la nan peryòd ke Jezi li t ap pale. Wi, ba yo gen kontèks yo. Bagay yo gen kontèks yo, paske si w ale nan Ansyen Testaman, ou wè David lè l kouche avèk Batcheba. Lòske l fin kouche avèk Batcheba, Bondye pini l pou sa l te fè a. E Bondye di l konsa, si w te bezwen fanm, ou ta mande m fanm, mwen t ap ba ou fanm. M t ap ba ou fanm jiskaske ou pa ka pote. Donk, se pa la ke pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan se nan pwoblèm de fidelite. Se mo fidelite a pou nou gade. Angajman, pwomès yo. Angajman, angajman. E si w kenbe angajman, lè sa a ou kòrèk. E anpil moun ou wè, tankou mwen menm, mwen pa preche pou moun al divòse, al remarye. Mwen pa divòse, mwen pa remarye mwen menm. E sa k fè m pa divòse? payen. Jezi p ap pale a moun ki pa kwè nan Labib. E sa k fè l di David, monchè, si w te bezwen fanm, ou ta mande m fanm, m t ap vide fanm sou ou. Donk, l ap pale avèk yon nèg ki gen lapawòl. Lapawòl, wi. Li p ap pale avèk yon nèg ki pa genyen lapawòl. Donk, sa nou bezwen konnen antanke kretyen, se ke Bondye li rayi divòs. Li di sa. Wi. Sa fè l rayi divòs, paske divòs la bay pwoblèm. Men menm Bondye sa ki rayi divòs la, li rayi ke yon moun ap egare pou kite yon moun touye w paske l pa t ba w yon moun ki pou touye w. Bondye pa pote yon fi ba ou pou pote w nan sèkèy. Bondye pa pote yon gason ba ou pou pote w nan sèkèy. Donk se pwoblèm sèkèy la pou n gade, èske enfidelite sa ap mennen w nan sèkèy? Si enfidelite sa ap mennen w nan sèkèy, ou kite l mennen w nan sèkèy, ou se yon kretyen egare. Ou konprann? E kretyen pa gen dwa egare non. Kretyen pa gen dwa egare. Bondye pa fè kretyen pou l kapab egare. E sa k fè lapawòl di, Mon peuple périt faute de connaissance. Paske nou se limyè. Nou nan Labib pou n chache konesans. Paske levanjil se limyè li ye. Ou konprann? Donk, e bagay sa se pa kesyon de opinyon. Moun pa bezwen gen opinyon sou li. Se kisa Labib di. Paske opinyon moun ap toujou rete opinyon moun. Opinyon moun se yon bagay ki reyèlman pèsonèl. E opinyon li kapab baze sou sa ke w konprann. Donk chak moun ap parèt sou li sou jan ke l konprann li men Jezi li pale la, yo t ap pale l de divòs, se te yon kontèks de divòs e remaryaj ki t ap pale la. Se pa de kontèks de divòs sèlman. Donk si yon moun, yon gason vini li marye avè w epi li leve kite w epi w vle rete tankou enik, Jezi di nan vèsè 11 la, Jezi di nan vèsè 12 la, car il y a des eunuques qui le sont dans le ventre de leur mère. Il y a des eunuques qui le sont devenus par les hommes. E lèzòm parèt, li di konsa, on ale epi w vle rete konsa. Frè, et il y en a qui se sont vendus tels eux-mêmes à cause du royaume des cieux, que celui qui peut comprendre, comprenne. Donk, se pa yon bagay ki te fasil ke moun ta pral konprann imedyatman lòske Jezi di l la. Li trè difisil. Objektif pou moun pou sèvi Bondye, se ke Bondye li ba w lavi olye w mèt viv lavi. Si w vle yon moun pran lavi, al pran lanmò, se sa k ap rive w. Se sa k fè gen bann moun ki mouri anndan maryaj. Nou jwenn gen moun ki, nou jwenn gen moun ki di papa yo ke nèg la ap maltrete yo. Nou gen istwa sa an Ayiti, pitit pastè ki marye, epi yo maltrete, yo pa janm di anyen, papa a pa di anyen, manman an pa di anyen, yo touye tifi a, lage l nan lari, epi sa te di. Papa avèk manman pitit la ki mouri. Sa k fè l mouri paske gon konpreyansyon ke moun genyen, ou dwe rete nan maryaj ki ap maltrete w jiskaske lanmò separe w. Anben lanmò ap separe w. Si w kwè l konsa, lanmò ap separe w. Donk, se yon kesyon de gade kisa Labib di epi pa foure opinyon ladan l paske depi nou foure opinyon se pou nou l p ap bon. Donk Bondye pa vle moun divòse, men Bondye pa vle moun mouri anndan yon maryaj. Donk si w konprann li konsa epi w ale gade mo enfidelite a ki klè, Donk ou pap gen pwoblèm. Bon, antouka, e vrèman se anpil limyè ou pote la pastè, anpil limyè nou tande e m si e sèten ke moun yo tande e y ap analize, paske la Bible dit sondez les Écritures. Sondez les Écritures. Wi. Donk nou tout tan toujou kite se ban nou y ap ban nou, men nou menm nou pa mande Bondye pou l ban nou klèvwayans pou nou avanse nan pawòl la. Se kòrèk, se kòrèk. Donk nou bezwen nou menm apwofondi pawòl la, mande Bondye limyè pou nou konprann pawòl la pou ke nou avanse nan dimansyon nou dwe avanse. Wi, paske gon sajès nan Ayisyen, Ayisyen pa di Dye, Ayisyen di Bondye. Donk si n ap pale de Bondye, Bondye pa vle ke nou soufri. Anpil fwa anpil moun ap soufri, yo di Bondye kite m nan soufrans. Non, ou mete tèt ou nan soufrans paske ou pa ale nan lapawòl. Paske lapawòl li pa fèt pou l mete moun nan esklavaj. Paske labib di si le fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Gen moun ki toujou nan esklavaj, moun nan bib li nan men l chak dimanch li pral legliz, men gon gason k ap maltrete l, gon madanm k ap maltrete l, epi l rete nan maltretman an paske li kwè pawòl la diferaman. Objektif maryaj la se pou madanm nan avèk mari a vin fonde yon fwaye, pou yo de met tèt yo ansanm pou timoun yo kapab ale de lavan. Paske divòs la sa l vin mete, li vin mete dezinyon, li vin mete pwoblèm anndan lavi timoun. Tristès, tout yon seri de bagay. Tout yon seri de bagay. Donk se pou moun, se de moun yo ki dwe fè efò, se pa yon efò pèsonèl, se yon efò mityèl, se de moun ki dwe fè efò la, de fason pou n kapab ale de lavan. Nou antann nou, nou pale, nou konprann, nou kontinye renmen youn lòt, epi tout bagay prale byen, paske se sa ke Bondye vle, sa Bondye vle, Bondye plis nan ti pasyan nou, sa Bondye vle, li vle nou mache dwat, li vle nou kapab yon egzanp, paske moun ki divòse a, li vin prèske pa yon egzanp, paske moun pral poze kesyon poukisa li divòse, donk nou dwe fè efò pèsonèlman. Donk gen yon bagay ki rete pèsonèl, se èske w vle mouri oubyen èske w vle viv. E sa ki bèl nan pawòl la, pastè David, se ke les deux devenus une seule chair la, otomatikman, otomatikman, ou wè les deux devenus une seule chair la, ap gen yon pwoblèm nan yon sèl chè a, enben kesyònman an pral de kote, l ap pote kesyon sou gason, y ap pote kesyon sou fi a, paske sa k rive a se nou l rive, se yon sèl nou te ye, kòman n fè divize? Se sa k rive. Donk, men kounye a la, devwa nou, si nou yon sèl chè tou, devwa nou se goumen pou ke sèl chè sa a toujou an bòn e di fòm, mache nan liyen ke nou te ba, nou te pwomèt la, youn ak lòt, epi konsa pou moun pa gen enterè wè nou nan yon lòt sans, ni foure bouch yo nan zafè pa nou, paske la, yo p ap gen posibilite sa, piske nou ranpli devwa n, nou kenbe pwomès yo, nou kenbe angajman, enben, zye pa wè n. Men otomatikman, nou pa ka fè l byen, enben, nou bay posibilite pou yo poze nou tou de kesyon ki te yon sèl chè a. Se kòrèk. Gon bagay ki enpòtan ke moun pa sonje. Jezi di konsa, n ap di Senyè, Senyè, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè ki ap antre nan wayòm syèl la. Donk, moun k ap di Senyè, Senyè, ki kote w jwenn yo? Se nan legliz. Anpil moun vin konprann ke tout moun ki nan legliz konvèti, ke tout moun ki nan legliz ka sèvi Bondye. Non, se nan lavi a pou wè kijan moun konvèti. Se kijan moun aji pou wè kijan ke yo konvèti. Donk, m panse ke kretyen yo pran twòp tan pou y ap pale de bagay, nou dwe pase a laksyon. Nou dwe sispann gade kisa moun ap fè. Paske mwen menm, mwen di w mwen gen 32 zan marye, mwen gen yon sèl pitit, m pa gen lòt madanm, m pa janm al fè fèt avèk okenn lòt moun, m pa janm derespekte madanm mwen, m pa janm kite kay mwen, m pran responsablite mwen. Donk se sa ke w moun dwe fè. Èske w vle rete egzanp sa jiskaske w mouri oubyen èske w vle al fè tenten nan wout epi depi w lanmò w pral legliz? Donk se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè ki ap antre nan wayòm syèl la. Anpil moun yo marye avèk yon moun, yo konnen ke moun nan ap di Senyè, Senyè, li konvèti, li pral nan syèl, men se pratik lavi a ki montre w ki moun ki konvèti. Se pa al legliz. Hein! Vwala, e vrèman, e gen anpil difikilte. E nou la t ap pale avèk pastè David Faustin, men anpil pawòl di la, wi, anpil pawòl di, e moun yo ap analize, y ap pwofonde, y ap gade pou yo wè kòman Bondye li menm li kapab ede yo, e yo menm tou kapab soti tèt yo nan nwasè sa a, e pastè David Faustin ke nou menm t ap fè ti pale ak li, e li bon, li enpòtan pou nou fè sa yo, pou moun yo kapab konprann limyè a ki. Eben wi, eben wi, eben wi, la e nou gen sè plizyè moun sou telefòn nan menm tan. Pastè David Faustin la, nou konnen Enspektè Jackson la sou telefòn nan, sè Kerline la, e nou menm nou ap kenbe alèn nan pou ke verite a li menm li fèt, e se pawòl la pa t vini senpleman konsa, men se te yon kesyònman ki te genyen, ki pèmèt aske nou rive la. Pastè Jean Robert avèk nou. Pastè Jean Robert, ou kapab voye odyo a pou nou tou, voye voice la pou nou, l ap enpòtan. Paske tout sa yo, se trè enpòtan pou nou kapab kenbe fè limyè avèk zanmi yo ki yo menm anpe patou branche e pou konnen kisa yo dwe fè e kòman yo dwe viv lavi a de a. Se pa yon bagay ki fasil. Ebyen, pou viv a de, se mete tèt nou ansanm pou nou genyen yon amonizasyòn pafèt pou nou kapab de kòmen akò avanse. Vrèman, la se bon, se byen. Ebyen, Enspektè Jackson, Sè Kerline Bernard, nou de retou, hein? Wi. Apre nou fin tande tout pawòl ki t ap di. M panse ke, alo? Wi, nou la, ou mèt pale wi, enspektè. Wi, m panse ke pastè David Faustin depi Washington DC fè yon bèl entèvansyon, yon bèl rale. E m panse gen anpil oditè ki te nan dout, anpil moun ki te, anfèt, m ta di sa, endesi oubyen pèplèks pa rapò a kesyon sa a, yo ta dwe jwenn limyè a. E gen oditris ki te di konsa, sa k pi rèd la, se ke nou pa ka separe, si nou deja ansanm, nou la nèt, selon sa l te konprann. E gen lòt ki di konsa, bon, nou ta ka separe, se vre, men èske w ka ret pou kò w? Paske depi w fin separe, ou pa gen dwa divòse. Bon, ou pa gen dwa remarye, je m'excuse. Donk, nou panse ke pastè David mete anpil, anpil limyè. E gen yon oditè ki te di sa toutalè a, se nan kontèks divòs e remaryaj ke Jezi t ap pale. Wi. E kote ke nan Matye chapit 19 la. E pandan pastè David ap pale a, Benito, sè Kèlin, mwen kouri al nan vèsyon kreyòl Matye 19 la. Monchè, m wè l klè vre, paske l di konsa, Mwen menm, men sa m ap di nou, lè yon nonm kite ak madanm ni pou l al marye ak yon lòt, li fè enfidelite. Wi. Eksepte si se pou lenkondit li te kite ak madanm lan. Ou wè? Li di vrèman klè, lè yon nonm kite madanm ni, alò, lè yon nonm kite ak madanm ni pou l al marye ak yon lòt, li fè enfidelite. Alò, jodi a, sof la se, ou ka mete l nenpòt kote. Wi. Nan tèks sa. Li otonòm, li otonòm. Ya, se sa. Cela veut dire que, jan pastè David di, e gon oditè ki te di sa, e nan kontèks e divòse e remarye. Gon lòt bagay enpòtan pastè Da di, se yon kesyon de vi e de mò. Si moun aksepte, ou vle dakò rete pou moun tiye w, bon, se ou menm, se chwa pa w. Wi. Jezi, nan plan pa l, li pa ta renmen ke nou mouri. Se sa k fè l di, mari a dwe renmen madanm ni menm jan Jezi renmen legliz. E si Jezi renmen legliz, li pwoteje legliz, li fè efò pou legliz la viv byen, pou l ka erez, pou l ka gloriyez. Ebyen, yon moun k ap viv a madanm ou, fò ta fè efò pou madanm ou byen, pou mari w viv byen, pou youn santi yo byen. Men si w gon moun, se maltrete l ap maltrete w, e nan lanfè l mete w, ou menm ou dakò ret nan lanfè a, ou dakò pou w mouri, m ba w garanti, se yon kesyon de sèkèy w ap regle vre, donk sa se chwa pa w. Pa gen lontan de sela, m pa twò konekte nan nouvèl sa yo, men madanm mwen t ap di mwen gon gran star afrikèn ki mouri, genlè se te yon chanteuse, je ne sais pas, e ke mari l te toujou ap maltrete l, maltrete l, li aksepte rete nan maltretans lan, e jiskaske kounye a la li mouri. M pa menm kwè se yon moun ki te antere. Se yon bagay ki resan. Donk cela veut dire, jan pastè David di, ça dépend de choix de la personne. Donk, men Bondye pa t gen chwa. Pa t panse ke li pa t prevwa pou nou te ap viv yon vi de mizè, de difikilte, de wè, yon vi de britalite nan maryaj la, vrèman. Donk, m panse se pa yon kesyon dopinyon, se yon kesyon de kisa Labib di. Donk, an gwo, oditè nou yo ta dwe kenbe sa, presizyon sa pastè David mete a. Bondye rayi divòs, li pa swete divòs, se pa sa k nan plan l, men li pa vle tou pou yon moun oblije rete pou kite yon moun ap pou ale anba tè. E sa nou reyalize nan tèks la, Dieu hait le divorce, li pa ekri Dieu ne veut pas non. Rayi yon bagay pa vle di ke li pa egziste non. Wi, wi, se sa, se sa. Li pa renmen l. Fò nou gade tèks yo nan sans yo. Li pa renmen l, wi. Ou lè w di, m rayi entèl, men entèl toujou la. Entèl toujou la, men se ke li pa vle, li pa vle ke, lè l di ke li rayi divòs la, se paske li konnen divòs la gen yon pakèt. Yon pakèt, men yon pakèt dezavantaj ladan l, otomatikman, si n te gentan gen pitit, timoun yo vin, papa yo yon bò, manman yon bò, yo p ap mache ansanm. Si vin genyen divòs, enben, sa n te gentan fè ansanm vin pa ka rete pou yonn. Tout yon seri de bagay ki pral entegre ladan l. Donk, la se sa ki fè, dans la mesure, Bondye pa renmen l. Bondye pa renmen l, men se yon bagay ki ka fèt, ki kapab la. E sa k fè, pastè David di konsa, se kesyon de vi e de mò. Bondye pa ta renmen moun divòse, men kanmenm, ou pa chwazi èske w ap dakò pou moun ret tiye w, pou kite yon moun tiye w. Donk, si pa se pou kite yon moun tiye w, donk, pito ou antre nan sitiyasyon sa, malgre se yon bagay ke Bondye pa twò renmen, men Bondye renmen w avan, renmen w avan ke pou ta al nan sitiyasyon pou kite yon moun kraze w. Wi. Ebyen donk la m panse ke nou klè jodi a. E tout enfòmasyon yo vini, anpil moun pale, anpil moun wè l e yo konprann reyalite a. Donk tèks yo defini e limyè fèt sou li. M pa kwè moun ap poze kesyon sou sa yo ankò piske à la lumière de la parole de Dieu, men sa l di, men sa ki li ye. E se pa nou k vini la, nou vin di bon, men sa n vle nou menm, men se sa pawòl la di nou di a e sa pawòl la vle nou fè a. Men li ta plis enpòtan toutotan nou kwè n ka mete tèt nou ansanm pou nou viv byen, nan yonn respekte lòt, paske yonn renmen lòt la, se la a nou dwe kenbe pou n pa rive nan dimansyon divòs la, paske li vrèman nwizib, li vrèman nwizib lè nou gade kòman divòs la li menm li pral kreye yon pakèt dilèm. Bon, enspektè, finalman la, m panse ke nou remèsye tout moun e salye tout zanmi ki yo menm te ansanm avèk nou konekte. Wi, men avan nou fè salitasyon pou nou fèmen, frè Benito, je veux remercier pastè David Faustin pou entèvansyon l lan, paske ban m di w se yon sijè ki tèlman fleksib, sansib, sitou nan sektè evanjelik la. Anpil pastè konn pa vrèman vle manyen l jan yo dwe manyen l malgre yo konnen verite a. Wi. Donk se sa k fè gen anpil moun ki yon ti jan nan, m ta di sa, yon endesizyon pa le fèt ke yo pa fin twò twò. Gade oditris la sot pale la, l di konsa sa fè 14 an depi mesye a vire do l li kite l. Li kite l, wi. L ap soufri eksetera, mesye a menm gen lòt fanm l ap viv wonn. Donk vwala ke pafwa moun nan aprann deja legliz toujou konn di yo, rete soufri soufri w men degaje w kontinye padone chak sa l fè w pa di anyen aksepte l, pandansetan moun nan menm menm e vi l k ap wine. Donk nou apresye entèvansyon sa a de pastè David. E si gen dotre pastè, dotre òm de Dye, bon, dotre teyolojyen ki petèt gen le kontrè, yo ka toujou fè sa. Se pa vre, frè Benito, yo ka toujou pa de pozisyon pa yo, men m panse ke il a été clair e ke on moun, autant que faire se peut, se rete ke w ta kapab kontinye vi maryaj ou a de dans le respect réciproque. Pastè a di l gen 32 zan a madanm li, l ap viv byen. Bon, men mwen gen 26 la, e gras a Dye tout marche bien. M respekte madanm mwen, li menm tou l respekte m. E ou menm tou Benito, ou pa gen anpil non, ou pa gen anpil non, ou apèn tou nan 10 ou menm, ou poko nan 10 Benito. Nan 8 nou ye. Bon, kanmenm, gras swa randi a Dye, nou pa swete rive nan sitiyasyon sa yo, ou konprann, men nou gen pou devwa pou nou fè efò dè de kote, e nou menm e madanm nou, pou nou kapab respekte angajman ke nou genyen. Donk pou mwen menm, li te byen jodi a, e sijè sa ke nou te soulve a, e m panse ke zanmi oditè nou yo k ap gade nou la, e nou gen Bòs Willy Kafou Sidno, ki pa janm pa tande emisyon sa, m salye w Bòs Willy. Maître Péral Chérubin, un ami, un directeur d'école ki toujou branche, m pa janm konn sa frè Benito, avan yè m kwaze avè l m ap aprann enfòmasyon an. Mwen di w sa deja, moun ki branche tèlman, moun ki branche ke pa konn anpil, yo anpil. Tèt chaje. Nou gen zanmi nou Casimir Francique, se Casimir li ye tou, men m pa konnen si nou gen lyen de parante, men kanmenm li posib, e k ap koute nou la. Nou gen fanmi Valmont, Deterville, Jessica, David, Enid, tout moun se nan zòn Gresye yo ye, k ap tande nou la, nou salye yo. E Rousseau, Rousseau la wi frè Benito, Rousseau pa lage nou. Rousseau Jean. Ya, ya. Answit nou gen Elsie tou, Dumont Gabelus. Elsie Dumont Gabelus, wi. Ya. Je voudrais saluer Pasteur Guillaume Jean, et c'est le pasteur de l'église Mission de Léogâne, ki ap gen yon bèl konferans jodi a la sur la famille, comportement des parents par rapport aux enfants. Kòman paran yo ta dwe fè edikasyon pitit yo, paske nou wè bagay la yon ti jan lage nèt nèt. L ap gen yon trè bèl sijè jodi an, donk nou envite, nou bay enfòmasyon an. Ou konprann? Donk frè Dezòm Léogâne k ap tande m la, si m pa salye frè Dezòm, m ap gen pwoblèm avè l lè m nan lari. Donk mwen vle salye mesye Bonhomme nan legliz Christianville, e ki tout moun nan legliz Christianville yo, legliz se yon legliz k ap fè anpil efò pou wè ta ranfòse lafanmi, pou ta pèmèt ke moun yo viv jan Bondye vle. Notre ami Dominique Lafalaise ki fè yon bèl travay. Alo? Wi, ou mèt pale wi, enspektè. Ya, notre ami Dominique Lafalaise avèk ekip li a ki te fè yon Leogane ap pedale dimanch ki sot pase yon bagay tèt chaje, frè Benito. Tèt chaje, tèt chaje. Donk se yon aktivite, m ta di rekreyativ si nou vle, konsa, e lidik, ki fè anpil moun yo renmen, yo kontan, yo pran feeling, yo pran plezi, konprann bagay pedale sa, yon bagay tèt chaje. Mwen salye li. Notre ami Paul, Paul Claude, Claude Paul, zanmi nou k ap koute nou la, nou salye l, nou salye madanm li, pitit li, se fanmi yo k ap viv byen. Nou gen dè zanmi a la BNC, Cynthia, frè Keslen, yon pakèt zanmi. Bòs Neglit a madanm ni, m ap salye w, Bòs Neglit, zanmi pa m, fanmi m k ap koute m depi Petite Rivière de Nippes, ki te avèk mwen nan semèn nan la. Donk, frè Benito, anpil, anpil zanmi branche, nou pa kapab site tout. Men kanmenm, pastè Minien Dieuseul, avèk Abraham Siméon, m pa vle ale pou m pa salye yo, e pastè direktè Lidor, komisè Hugo Harrington, zanmi pa nou, m salye l, e sè Roselène k ap koute nou la, depi Léogâne, e nou salye l avèk tous les autres amis de l'église wesleyenne k ap tande m la. Bon, mwen fini avèk les collègues inspecteurs du ministère de l'éducation nationale ke mwen salye, m konnen ki branche. Enben, donk, pa gen pwoblèm, sè Kerline. Wi, alò, bon, m t ap swiv, m t ap swiv, e m pa kwè m gen anyen pou m ta ajoute, paske pastè David te trè klè, trè presi, trè konsi. E ke m panse ke tout moun ki t ap kache verite an, yo un peu mechan, paske anpil moun viktim de bagay sa. Ok? Donk, tout bagay te trè klè. E mwen m panse ke Bondye ba nou yon vi pou nou pwoteje, ki se pwopriyete nou li ye. Ok? Ou pataje pwopriyete sa avèk yon moun, sa w pwopriyete ou t ap fleri, ou t ap chwaye, ou t ap e pa ledikasyon, pa un tas de choz. Mentnan, ou pataje l a yon moun ki vin detwi l, men ou pa ka kite yon moun detwi pwopriyete sa ke Bondye ba ou an. Èske ou konprann? Donk, m panse tout bagay klè. E m pa vrèman gen gran choz pou m di paske tout bagay te klè. Donk, se pwoteje pwopriyete w ki se lavi w, lavi ke Bondye ba ou an. Bondye pa ba ou l pou ba ou lòt moun detwi l, ok? Li ba ou l pou pataje lavi avèk li, ok? Bon, de tout fason, mwen salye tout moun, e m salye Pastè Milien, tout zanmi ki toujou la. M salye Madam Jean Baptiste, m salye Jean Ernst Leadership, m salye Enspektè Durandis, Mackenson, Komisè Rigaud Harrington, m salye gran sè m Marie Carmelle Bernard, e ti sè m yo, tout, m salye Gregory Bernard, e ki se ti frè m. M salye Sheba Bernard, Bethel Bernard, Soledad Bernard, ki se gran sè m, e Marie Junie Bernard. M salye tout fanmi Bernard ki te branche. E m salye tout moun an jeneral. M salye tout moun dan le mond ki t ap tande emisyon sa a jodi a. E m ap raple nou ke gen plizyè emisyon ki Ti Koze ak Lafanmi ki deja disponib sou chanèl YouTube Kerline Bernard. Ou kapab ale epi w ap viv, reviv tout emisyon sa yo. E emisyon jodi an, wi, w ap retande l ankò. Emisyon jodi an, w ap jwenn li madi. Randevou madi sou chanèl YouTube Kerline Bernard. E emisyon sa ap deja disponib. Kerline Bernard, Kerline Bernard. Donk, epi, m di nou tout mèsi. Mèsi Enspektè Jackson, mèsi Frè Benito, mèsi Pastè David. Epi, a, kòm n a di sa, a byento. Mèsi Sè Kerline, mèsi Enspektè Jackson, Casimir, mèsi a tout lèzanmi. Frè Benito. Wi. Avan konklizyon lan, e m ap raple ke, m ap raple Sè Kerline ke Madam Nicole e fè l raple l, di l raple l seminè ke l ap gen pou lèzanfan de l'institution mixte Nicole S. Casimir e a Guérin, Léogâne. Ok. Pa bliye li, alò n ap rantre an kontak avè l pou konfimasyon. E madam nan pwofite salye tous les élèves et tous les parents de cette institution scolaire. Vrèman, mèsi. Mèsi ankò. Telefòn yo toujou pa chanje. E Enspektè Jackson se 37 50 37 50 52 33, 37 50 52 33, 37 48 17 79 se nimewo pa m lan. Epi nou pa bay nimewo fi, nou rete toujou menm jan e n ap avanse, men nou toujou la, nou kapab, enspektè. Pandan nou pa bay nimewo fi, men kazèk Turenne di konsa nou bliye l wi. Nou pa ka bliye kazèk Turenne. Nou pa bliye kazèk Turenne. Ok, dakò. Dakò. Sè Kerline. Wi, nimewo telefòn nan se 46 27 20 84. Vwala, se bon, se byen, men la se enpòtan pou ke nou viv nan yon dimansyon. Deja bon dimanch enspektè, bon dimanch sè Kerline. An nou kenbe la e dimanch pwochen pral senkyèm, non p ap gen senkyèm dimanch, li pral premye. Dimanch pwochen pral premye me. Mwen gen di senkyèm dimanch mesye, gade yon koze. Antouka nou vrèman kontan e nou te pase ti tan sa ansanm. Nou pote jwa, gete, bòn imè pou moun yo. N ap rankontre avèk tout zanmi yo, se twazyèm dimanch di mwa de me, nèspa enspektè? Wi, se sa. Sè Kerline, mèsi anpil. Mèsi, frè Benito. E nou di tout moun kenbe la, pa lage. Men lanmou gen anpil frajilite ladan l. An nou fè efò pou nou kapab simonte etap frajilite yo e pou nou kapab ale bokou pli lwen. Nou te kontan avèk tout zanmi. Kenbe la pa lage. La Manne du matin se pou nou tout. Bon dimanch ankò, enspektè, bon dimanch, sè Kerline Bernard. Mèsi. Bon dimanche à tout le monde. Mèsi. Antouka papa, n ale wi la.